kad konferans pou laprès sila, sou divès dosye lapolis ap trete, genyen ki an kou tou. Sitou operasyon ak entèvansyon fòs lòd yo ap mennen ki konsène depatman Lwès, presizeman nan komin Kenskòf. Jistavan nou, anfèt, demare avèk konferans la, nou pral mande yon minit de silans nan memwa vanyan polisye sa ki tonbe yè nan kad operasyon ki se polisye Sen Felix John Peter Schneider ki se yon ajan UTAG ak tout lòt polisye ki yo menm tonbe nan kad batay k ap mennen kont ensekirite a. Nou tout konnen depi plis pase 2 semèn gen plizyè inite espesyalize nan Lapolis Nasyonal Dayiti sou enstriksyon kòmandan an chèf la, Mesye Normil Rameau, ki deplwaye pou pote ranfò ak polisye ki twouve yo nan komisarya Kenskòf la. Avèk sipò kontenjan ki fè pati misyon miltinasyonal soutyen ak sekirite a, angaje nan yon seri operasyon ak entèvansyon nan komin Kenskòf depi plis pase 22 jou. Jan anpil nan nou konnen l, parapò ak pozisyon jewografik Kenskòf, se yon komin ki twouve l nan wotè epi ki gen anpil mòn. Mete sou sa aksè wout nan anpil lokalite vrèman difisil nan zòn sa. Li parèt yon ti jan konplike pou fòs lòd yo rive atenn sib yo nan kad operasyon y ap mennen pou rive trake gang kriminèl yo. Men sa pa anpeche vanyan polisye yo detèmine pou afwonte gang ame yo. Nan maten lendi 17 fevriye 2025 la, li te 11 è nan maten, plizyè inite espesyalize nan Lapolis Nasyonal Dayiti fè yon operasyon nan zòn Godè, pi presizeman nan yon lokalite ki rele nan fon mòn Bwa Davril. Pandan operasyon sila, genyen 2 blende lapolis. Nou konnen nan blende sa, gen youn pa rapò avèk pwoblèm wout ki genyen, gen youn nan blende sa yo ki te tonbe an pàn. Gon lòt blende ki te al fè dilijans pou yo te kapab pote ranfò ansanm avèk blende sa ki an pàn nan, li tonbe nan yon twou e nan moman te gen anpil lapli ki t ap tonbe. Pandan operasyon sa, genyen yon polisye ki fè pati de UTAG ki rele Saint Felix John Peter Schneider ki blese pa bal. Gen anpil dilijans ki te fèt pou pèmèt vanyan polisye sa te kapab resevwa swen. Malerezman li rann dènye souf li sou kabann lopital. Gen yon lòt polisye nan menm inite sa ki sòti blese, k ap resevwa swen lopital, eta sante polisye sa stab selon rapò medikal sèvis ki andedan lapolis la bay a responsab yo. Li enpòtan pou n soulinye, Bwa Davril se yon vilaj ki twouve l ant Tiplas ak Ano ki nan zòn Belo ki gen yon altitid 1679 mèt, kidonk se yon zòn aksè difisil pou veyikil kapab rive ladan l. E se nan zòn sa a majorite nèg ak zam yo, yo lokalize yo. N ap raple, nan seri operasyon sa a lapolis ap mennen nan komin Kenskòf, ebyen gen plizyè moun ki deja jwenn arestasyon yo. Nan komin Dèlma, lapolis nan jiridiksyon Dèlma ranfòse dispozitif sekirite a nan plizyè aks estratejik nan komin sila nan lide pou anpeche bandi kriminèl Viv Ansanm yo anvayi komin sila pou vin simen latwoublay. Nan kad yon entèvansyon lapolis mennen nan lannwit 15 pou louvri 16 fevriye 2025 la nan zòn Dèlma 30, gen 2 bandi ki mòtèlman blese nan kad echanj de tir ak ajan fòs lòd yo. Lapolis sezi yon radyo kominikasyon epi rekipere plizyè inifòm tankou inifòm udmo ak polis administratif. Nan kad entèvansyon sila, te genyen brigad entèvansyon ki nan komin Dèlma te fè an sipò avèk SWAT, epi tou genyen polisye EPIN yo tou ki te fè pati de operasyon sa. Toujou nan komin Dèlma, nan lannwit 17 pou louvri madi 18 fevriye 2025 la, bandi kriminèl Viv Ansanm yo tante kantoune dispozitif sekirite ki etabli nan komin nan kote malfra yo fouye twou nan plizyè kay pou kreye wout pou kapab eseye rantre nan komin Dèlma. Men gras ak brigad entèvansyon nan komin Dèlma a ki te jwenn ranfò SWAT ak CIMO epitou EPIN, ajan fòs lòd yo rive fè echèk ak plan makab mesye yo genyen. Jan nou kapab konstate l la, Lapolis Nasyonal Dayiti an mezi pou prezante sitwayen sa a ke nou wè la a, e ki se Ti Lawòch. Ebyen, misye jwenn arestasyon li yè nan komin Dèlma. E misye se youn nan moun ki enplike ofon nan sa k ap pase o nivo de komin Kenskòf. Yè, lapolis arete l e misye li menm te anchaje pou te vide lwil sou yon seri de wout ki bay aksè kote ke bandi yo ye e ki bay lapolis anpil difikilte pou yo kapab e fè entèvansyon nan zòn sa yo. E atravè arestasyon sa a, dcpj twouve ke nesesite pou mete avi de rechèch dèyè on ansanm de moun ki enplike nan sa k ap pase o nivo de komin Kenskòf. E sa k ap pase la yo, se pa lapolis ki pa kapab, men li pi lwen toujou ke sa anpil moun ka konprann. Nan seri operasyon lapolis ap mennen nan komin Kenskòf, gen plizyè bandi ki stope nan afwontman ak fòs lòd yo. Gen zam ki rekipere ak minisyon, pami yo 3 fizi. Lapolis fè plizyè arestasyon. Swit ak arestasyon sa yo, Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, selon enfòmasyon pètinan lapolis dispoze, gen avi de rechèch ki lanse kont plizyè endividi ki enplike nan sitiyasyon k ap devlope o nivo de komin Kenskòf, pami yo gen 2 ansyen palemantè ki genyen avi de rechèch dèyè yo pa rapò avèk zak sa a, zak kraze brize k ap fèt o nivo de Kenskòf. Avi de rechèch sa yo, yo anviwon 16. Lapolis Nasyonal Dayiti, atravè dcpj, mande popilasyon an pou yo ede yo trake moun sa yo jounen jodi a la a ki enplike jouk nan zo nan sa k ap pase non sèlman nan Kenskòf, on pakèt lòt kote nan aire métropolitaine nan. Nou genyen Rinvilus Guito, Lapolis ap chache l pou enplikasyon l nan anlèvman, sekestrasyon kontre ranson, vyòl, trafik ilegal arm a feu, trafik ilisit de dwòg, asosyasyon de malfetè. Se yon tit ki trè, trè danjre. Lapolis mete avi de rechèch tou dèyè Geffrard Nicolas, alyas Blanco. Yo repwoche l pou anlèvman, sekestrasyon kontre ranson, asasina, vyòl, trafik ilegal dam a feu, trafik ilisit de dwòg ak asosyasyon de malfetè. Lapolis tou, atravè dcpj, mete avi de rechèch dèyè Joseph Silver Dieu, alyas Adrès. Se pou menm enfraksyon sa yo ke lapolis mete avi de rechèch dèyè yo e n ap mande moun yo pou yo ede nou jwenn endividi sa yo. Genyen egalman Bastien Ainsi-Connu. Se pou menm enfraksyon yo toujou. Genyen Derno Luckner, se pou anlèvman, sekwestrasyon kontre ranson, asasina, vyòl, trafik dam a fe, trafik ilisit de dwòg, asosyasyon de malfetè. Lapolis tou mete avi de rechèch dèyè Rinvilus Tex Jameson alyas Janm Dyòlè. Se pou menm enfraksyon sa yo ke lapolis mete avi de rechèch dèyè sitwayen sa. Lapolis tou ap chache Gary Ainsi-Connu. Se pou menm enfraksyon sa yo tou, anlèvman, sekestrasyon, kontre ranson, asasina, vyòl, trafik ilisit dam a fe, trafik ilisit dwòg ak asosyasyon de malfetè. Lapolis mete avi de rechèch tou dèyè Canès Ainsi-Connu pou menm enfraksyon sa yo ke lapolis repwoche l. Genyen Derno Andressaint, alyas Ti Lejè. Se toujou pou menm enfraksyon sa yo, pa rapò avèk sa k ap pase o nivo de komin Kenskòf, moun sa yo, yo enplike nan sa k ap pase o nivo de Kenskòf. Genyen Cyprien Fanel, se pou menm enfraksyon sa yo tou ke lapolis mete avi de rechèch dèyè mesye sa yo. Gen Roberto Robenson, anlèvman, sekestrasyon, kontre ranson, asasina, vyòl, trafik ilisit ilegal dam a fe, trafik ilisit de dwòg, asosyasyon de malfetè. Genyen Haricin Eloge alyas Alonzo. Se pou menm enfraksyon sa yo tou ke lapolis mete avi de rechèch dèyè l. Genyen sitwayen Anelis Romario, alyas Cecifi, anlèvman, sekestrasyon, kontre ranson, asasina, vyòl, e tout lòt enfraksyon ke nou sot site la yo, se pou menm bagay sa yo, yo mete avi de rechèch dèyè l. Genyen ansyen senatè Nenel Cassy, ke Lapolis Nasyonal Dayiti mete avi de rechèch dèyè l, selon arestasyon ke lapolis fè atravè dcpj, ebyen yo jwenn pis ke mesye sa yo enplike nan destabilize yon pakèt kote andedan peyi a, yo genyen akwentans yo avèk yon seri de nèg ame. Se ansyen senatè Nenel Cassy, konplo kont la sûreté de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Genyen ansyen depite Kenskòf, Alfredo Antoine, ke selon arestasyon ki fèt, ebyen yo ta jwenn ke yo enplike nan sa k ap pase o nivo de Kenskòf. Se pou konplo kont la sûreté intérieure de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Kidonk, an tou se 16 avi de rechèch ke dcpj mete dèyè yon ansanm de moun, jounen jodi a la, swit avèk arestasyon ki fèt, ebyen yo vin estime ke genyen matyè pou yo pouswiv moun sa yo. N ap mande a popilasyon an, silvouplè, pou yo ede nou jwenn moun sa yo.